Nou devan palè de jistis la, jan m te anonse l toutalè a, nou ta pral asiste a jijman Shabba avèk Jeff, kote avoka yo te antre pou yo al trete ka a. Mèt, kòman ou ye? Kòman ou rele? Idantifye w silvouplè. Bonswa, mwen menm se Mèt Saint-Fleur Isaac, an reprezantasyon de atis Shabba. Antouka, kòm Show Gogo a prezan sou plas pou ke li te vin kouvri jijman sa a ki t ap pase jodi a nan Higüey, enben, di nou non, kisa k sòti egzakteman, piske nou aprann ke Jeff li gen yon libète pwovizwa. Èske ou ka eksplike moun yo kisa egzakteman? Definitivman. E nòmalman, tribinal la vin deklare enkonpetan pou kontinye dosye a. Pou chak 8 jou pou l prezante tribinal la avèk sa k rele sitiyasyon l ki pa ka kenbe nan prizon an pa rapò zòn nan pou tribinal la ki deklare enkonpetan. Mentenan nou pral voye l nan lòt tribinal. Yo bay yon libète pwovizwa avèk impedimento de salida ki vle di li pa gen dwa sòti andan peyi a. Ok, li gen interdiction de départ. Wi, li gen interdiction de départ, se sa. Ok. Nosotros como representantes de Sabbat manifestamos indignación por la respuesta que ha dado la juez de la instrucción de este distrito judicial de La Altagracia. Toda vez que para escuchar, para presentar una acusación, tenemos que tener el juez reflexivo, el juez que ofrezca la oportunidad para que todos podamos presentar nuestra prueba y nuestro caso. Esa no fue la situación de hoy. Una audiencia cargada de violación a los derechos de las partes, sobre todo a nuestro representado Sabbat. Por supuesto, estamos insatisfechos, no estamos de acuerdo con la decisión y vamos a ejercer el recurso de apelación que corresponde para, en la Cámara Penal de la Corte de Apelación del Departamento de San Pedro, revocar la decisión de la juez que permitió solo garantía mínima, garantía económica, impedimento de salida, presentación periódica. Hay un atentado contra la vida de un ser humano. Donk, doktè a vle rezime, li vle di ke m ap bay yon rezime an kreyòl, piske nou ka toujou bezwen li. Li di ke nou manifeste yon enpe enkontantman nou pa devan tribinal la, asavwa ke se jan de desizyon sa ki pran. Men li pran, desizyon ki pran an, yo bay misye yon garanti ekonomik avèk entèdiksyon de depa. Men pa kont, nou menm nou deja prale devan lakou, donk pou n al depoze, pou n chèche mwayen pou nou kapab reprann misye nòmalman, paske misye poko fin reponn pou zak ke l komèt. Lè w di reprann li, sa vle di fè arete l ankò? Of course, nou pral mande pou nou mande sa k rele yon òd de prizon pou misye, paske ak li komèt la se yon tantativ dasasina, donk nèg sa pa ka nan lari. Mèsi anpil. Dakò. Bravo.